Bonjour, bonsoir tout moun, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Ankò yon fwa ou sou chanèl pa w la, Gayou Family. Welcome back to my channel. N ap pwofite remèsye chak grenn moun ki deja abone avèk chanèl sa. Mèsi paske w gade videyo nou, mèsi paske w chwazi sipòte nou e w ap kontinye sipòte nou. E ou menm ki gade videyo nou men ki neglije abone avèk chanèl sa, n ap kontinye ankouraje w pou w vin fè pati de fanmi sa, ou p ap regrèt. Videyo jodi an se yon istwa. Mwen pral fè yon ti brèf pale de kòman m te rankontre avèk mari m. Mwen te an Ayiti, m te lekòl l'ABC Joyeux, Gonayiv, men mwen menm mwen pa t rekonèt li. Mwen pa t janm te sonje yon jou m te rekonèt li, men li menm li fè m konprann ke li te gentan rekonèt mwen lè nou te lekòl. Mwen menm mwen konnen mwen rankontre l vrèman vre an 2012. So, pa kont, Kemsley fè m konnen ke li te lekòl menm kote avè m, an reyalite nou te lekòl menm kote. Lè m nan sizyèm ane fondamantal, li menm li nan senkyèm ane fondamantal. Sa vle di mwen te gen yon klas avan l. Li te fèk antre lekòl la, se nan senkyèm ane fondamantal menm li antre lekòl la. Mwen menm mwen te gentan lekòl la depi lè m te nan preskolè pou jis mwen rive nan sizyèm ane fondamantal. Lè l fèk antre lekòl la, mwen menm mwen nan sizyèm ane, li remake m, men mwen menm pa t ap janm remake l. Premyèman, li pa t janm te lekòl la, se premye ane l lekòl la. E dezyèmman, se tankou se yon sèl ane n ap fè ansanm, paske mwen menm mwen nan sizyèm ane, m ap kite lekòl la pou m al nan segondè, e li menm, l ap pral monte pou sizyèm ane. E li di m li te deja rekonèt mwen lè nou lekòl la, mwen menm mwen pa t janm remake l, m pa t janm konnen l. M pa janm konn yon moun konsa nan lavi m, m pa t janm rankontre l tou nan lari apre lekòl, bagay sa yo. Li menm li di m li te rekonèt mwen trè byen e li te toujou ap admire m lekòl la. Alò, m pa konnen si se manti l ap bay oubyen si se laverite. Men lè m vin al verifye, lè m vin ap retounen lekòl la, m ap gade foto pwomosyon, mwen te vin gade pwomosyon la, mwen wè l te lekòl la vrèman. E li menm di lè m nan sizyèm ane m ap gradye, li menm li te fè pati de moun ki t ap danse, paske lòt timoun ki nan lòt klas anba yo, yo te prepare yon pakèt bagay dans oubyen sketch oubyen pwezi pou y al bay nan gradyasyon elèv sizyèm ane fondamantal. Li di m li te fè pati de timoun ki t ap danse pou gradyasyon. Mwen menm, mwen pa t janm rekonèt mesye a. M pa t rekonèt li ditou e m pa t janm te raple m ke m te fè konesans avèk yon moun konsa. Menm pa, menm pa. So, li te rekonèt mwen, li di m, li te toujou ap admire m lekòl la. Ou konnen, l ap bay manti siman. Epi konsa, tout moun fè wout yo, mwen kite lekòl la, m al nan segondè, m al nan lòt lekòl, li menm tou li kontinye lavi l. Tout moun kontinye lavi nou de kote, nou pa janm rankontre yon jou. Ok? So, m ap pale de bagay nou te lekòl, bagay nenpòt. Lè sa m nan 12 an, 12 an yo, 11 an, 12 an, lè m ap desann sètifika. Li menm li gentan, so, li nan 10 an, 11 an yo tou, yon bagay konsa, lè l antre lekòl la, li di m rekonèt mwen, l ap gade mwen, m pa rekonèt jenòm nan, m pa janm konnen yon jou m te kòmsi remake l ditou. Epi tout moun fin granmoun, fin jènjan demwazèl. Mwen te nan filo, mwen te nan filo, m t ap fè filo nan konplèks edikatif Lawond, Gonayiv. Mwen te gen yon grenn zanmi, bon zanmi, m konnen l pral gade videyo sa, Dani, Dani, m ap big up Dani sou videyo sa. M te konn al frite lakay li tout tan e li te konn vin frite lakay mwen tout tan tou. Se te best friend mwen. E pa se te non, li toujou best friend mwen. Bestie m. Li toujou vin frite lakay mwen, mwen menm toujou al frite lakay li tou. E ke papa Xavier abite tou kole avèk kay Dani. Se konsa, Xavier vin ap remake m ankò lè m pral kay Dani. Men, te gen kèk tan, ta sanble li adrese Dani, li di Dani, fò l gen nimewo m, fò l gen kontwòl mwen. Dani ki se bon zanmi m, Dani pa t tèlman wè Xavier etanke yon moun serye, ki, kòmsi l pa t wè Xavier te ka nan vi m. E li te konplètman neglije pale m de Xavier. Li pa t chwazi di m ke Xavier ap mande nimewo m. Li pa pale m de moun konsa ditou, ditou. Men tout tan ta sanble Xavier ap bay Dani presyon bò lakay li. Chak fwa l wè m pase, l ap di Dani, ba l nimewo fanm nan, ba l nimewo fanm nan. Men Dani pa janm okipe l. Dani toujou ap woule l, Dani ap ba l manti. Dani di konsa, wi, l pale avèk mwen, men m genlè poko vle bay nimewo a. Dani jis pran desizyon pou mwen. Dani pa janm pale m de jenòm nan. Jenòm nan toujou kole nan kò Dani. E lè m ap pale de 2010, lè m nan filo, e lè sa yo m te plis ap pral monte desann kay Dani. Lè sa nou te lekòl, n ap fè filo ansanm, e kay Dani pa t lwen a lekòl la. Dèfwa m sot lekòl, m pa menm al lakay mwen, m al frite kay Dani. And then pou Dani vin lakay mwen, m ap fè ale retou. So, se an 2010 sa yo, lè sa, mesye Xavier ap bay Dani presyon pou Dani ba l nimewo telefòn mwen, men Dani pa janm enterese de bagay konsa. E Dani pa janm pale m yon fwa de Xavier. Epi yon lè m kwè, an 2012, ok, tout 2 zan pase, Xavier pa janm ka gen kontwòl mwen, li pa janm gen nimewo mwen, mwen pa janm tande pale de li, mwen pa janm remake l nan vil la, m pa janm rankontre l, m pa rekonèt li. M pa konnen moun konsa ditou, ditou. Pa gen anyen ke nou gen an komen pou ki nou ta rankontre. M pa konnen si l toujou wè m nan vil la, men mwen menm m pa t janm remake l ditou, m pa t janm rankontre l yon kote. Epi an 2012, m te Pòtoprens. M te toujou abite Gonayiv, men m monte Pòtoprens, m al regle yon bagay byen presi. Epi Dani rele m nan telefòn. Dani se best friend mwen, jan m di l nan kòmansman videyo a. Nou vrèman close, nou pale tout koze, tout bagay. Epi Dani rele m. Men m te twouve Dani yon ti jan bizar, paske se yon moun nou tèlman alèz, nou ka pale tout bagay, san rezèv. Dani yon ti jan jennen, l ap pale avèk mwen. Wi, ou konnen m te pale w de moun sa, e se m ap ba l nimewo. M di Dani, m pa konprann. Ou pa janm pale, wi, m te pale w de entèl, m di, ou pa janm pale m de moun sa, epi ou jis leve yon sèl kou ou di ou te pale m de moun nan, m pa sonje w pale m de moun konsa. Li di, wi, men moun nan avè m nan, m ap ba l nimewo. M di, Dani, ou pa ka ba moun nimewo m. Bon, nou pa menm pale de sa menm, epi kloup li fèmen. Epi m di, sa k ap pase konsa la? Nan tèt mwen, m ap di, gon bagay ki pa mache. M di, genlè moun nan bò kote Dani, Dani santi l nan cho, ki fè Dani ap depale ban mwen konsa, paske e pa konsa Dani konn pale avè m, men Dani di m li pale m de jenòm, mwen menm, Dani pa janm pale m de moun konsa, m pa ka sonje. M di, se si ke Dani pa pale m de moun nan, men Dani genlè tèlman anbarase, e sa k fè e Dani kòmsi ap ban m jan de konpòteman bizar sa. M di, ok. Lè m tounen bak Gonayiv, fò m jwenn Dani pou n klarifye bagay sa. Efektivman, lè m tounen, mwen sot Pòtoprens, m tounen bak Gonayiv, m make sure m chèche wè avèk Dani pou m konnen what's going on. M pale avèk Dani, m di Dani, ou rele m nan telefòn, w ap depale ban mwen la, m pa gen kontwòl sa k ap regle a, sa k pase menm. Epi vrèman vre, Dani di m konsa pitit. Vrèman vre, Dani di m konsa pitit. Bon, se, kòman, li ban m non, li di m konsa se Kemsley Xavier, li te konn disip mwen, palan de Dani, li te konn disip Dani nan bagay preskolè, kindergarten. Li di, wi, Kemsley te konn disip mwen nan lekòl ki bagay sa. E ou menm tou, li te ka madan chapoto avè w, li di l rekonèt ou. Bagay sa yo gen lontan l ap pede mande m nimewo telefòn ou. Mwen menm pa t janm te enterese paske misye se yon, kòman di, se yon player, se yon vakabon. Moun konsa ou pa nan moun konsa, e sa k fè m pa t janm pale w de li. M di ok. Epi m di, poukisa kounye a, sa k pase menm ou di m w ap ba l nimewo m? Li di wi, tèlman ti gason ap pede anmède m, li wè m la pandan m te vin achte yon bagay, li jennen m la, l ap ban m presyon. Wi, fò l jwenn nimewo fanm nan la. Bon, m oblije lage nimewo a nan men l gaye. M di, oh, konsa menm, Dani. Konsa menm, ok. M di, enben, ok, m ap tann li, kòm li gen nimewo m, l ap rele m kanmenm. Ok. Epi vrèman vre, m fè konbyen tan, m pa janm tande pale de jenòm nan ki t ap goumen pou l gen nimewo m nan. Apre yon bon ti tan de sla ke Dani te bay nimewo m, epi m wè yon nimewo rele m. Lè sa m pa t menm te gen telefòn menm, m te gen sim nan, m te prete bwat nan yon mari e kouzin mwen, m kwè m te prete bwat telefòn nan men Gracia, yon kouzen m. Epi, jenòm nan rele mwen, wi, se G-Jat Sound. À cette époque, se DJ, DJ a rele Art Sound. Wi, se DJ Art Sound. M di ok. Wi, Dani te ba l nimewo telefòn mwen, blablabla, l konn wè m, li te wè m Kinshasa, a Dani, li wè m plizyè fwa, bò lakay li, yon pakèt koze. M di ok. So nou konnya nou vin, m di konsa m pa vrèman gen telefòn fiks, sa ka rive w rele m, detanzantan si mwen sou yon bwat oubyen li pa sou bwat, sa ka rive w rele m ou pa gen kontwòl mwen, so n ap pale. Ok, n ap pale. Epi, m vin, epi telefòn nan vin yon ti jan pi souvan nan men m, moun ki te prete m bwat la te gen lòt bwat, epi li kite bwat la nan men m pou m rilaks mwen. Epi nou, li di m konsa, m kwè li vin retounen, lè l rele m premyè fwa, li di m se Dani bagay. Epi m fè nenpòt yon mwa, m pa janm tande l ankò, epi nou pa janm pale. Epi apre sa, li vin rele m, li di m konsa, li nan wout, l ap sot Pòtoprens, l ap antre Gonayiv, blablabla. Fòk nou pale, fòk nou wè, si m pa janm soti, sesi, ou konnen, pawòl. Epi m di n ap pale, n ap pale, kòmsi n ap fè konesans. Nou vin ap pale souvan, l ap di m wi, li te lekòl egzakteman, li te lekòl menm kote avè m. Mwen menm m di m pa t raple m de li, m pa t konn wè l ditou, m pa t janm remake l, tou sa. Epi l ap di m li te konn wè m lekòl la, li te toujou atire pa mwen menm. Ou konnen, l ap bay manti. Ou konprann? Nou konprann sa m ap di an, l ap bay manti, pawòl gason. Epi nou kontinye ap pale, nou vin yon ti jan trè pwòch, n ap tekste, si nou pa pale, n ap voye mesaj detanzantan, yonn ak lòt. Nou trè pwòch, trè motive, yon pakèt bèl ti konvèsasyon, ou konprann? So, epi, tèlman konvèsasyon yo vin bèl, bèl motivasyon, m vin rive yon moman m di, you know what, tout tan sa a, li di m li Gonayiv, nou pa janm wè tou. M di, you know what, jeune homme, m bouke pale nan telefòn avèk yon moun, m pa konn kiyès, ou menm ou se vre ou di ou rekonèt mwen, trè byen, mwen menm m pa rekonèt ou. M ta renmen wè a ki moun m ap pale a, paske fò m ta wè ki moun, toutan m ap pale, m ap pale, w ap voye mesaj, n ap ekri, so nou kòmanse vrèman pwòch, m ta renmen wè ki moun k ap pale avè m nan. Epi, efektivman, e nou toujou an 2012, epi nou te pran randevou, m di, m ap devan lakay mwen, li di m li konn kay mwen, jennonm nan te menm gentan konn kay mwen, m pa menm okouran de sa, li di m li konn egzakteman ki bò, epi li vin devan lakay mwen pou l vin wè m, pou l vin rankontre mwen. Mwen menm m vrèman konnen avèk konsyans pa m, e mwen rankontre l pou la premyè fwa an 2012, men li menm li te konn wè m deja. Mwen rankontre li an 2012, nan ki mwa nou te ye? M pa fin sonje nan ki mwa. M kwè se yon mwa jiyè. Yon mwa jiyè an 2012, nou rankontre, li vin devan lakay la, nou pale, nou wè, epi nou kontinye pale, nou kontinye pale, nou vin plis pwòch chak jou. Epi, vwala, vwala, nou kontinye vin pi zanmi. Ok, e konsa bagay la te kòmanse, e konsa bagay la te kòmanse. So, si nou bezwen konnen plis istwa de mwen menm avèk mari m nan, kite yon kòmantè pou nou, pou nou kapab, ou kapab di m ki jan de istwa ou ta renmen tande. So, se konsa m te rankontre avèk mesye Xavier an 2012. Mwen menm pèsonèlman mwen wè l, li vin wè m devan lakay mwen an jiyè 2012, se lè sa nou vin vrèman konekte. Byen ke li di l te konnen m deja. E sa a fèt par le biais de mon ami Dani, se akoz de Dani ke li te konn wè m souvan avèk Dani, li te branche pou l te gen nimewo m, pou l te gen kontwòl mwen. E Dani te ba l nimewo telefòn mwen, byen ke se yon bagay mwen pa t okouran tèlman, mwen pa t bay Dani apwobasyon m pou l te bay nimewo telefòn mwen, but Dani te fè l kanmenm paske nou trè alèz, nou pa t gen pwoblèm. Epi, nou te kontinye ap chat nan telefòn, jiskaske m vin di mesye Xavier, nou pale twòp nan telefòn, m pa konn avèk kiyès m ap pale, m ta renmen wè w, ou menm ou plede di ke ou konnen m, ou konnen m, ou konn wè m deja, ou te lekòl menm kote avè m, mwen menm m pa sonje w ditou nan lavi m, so m ta renmen wè w. Epi li te vin rankontre m devan lakay mwen, so nou te wè an jiyè 2012 pou la premyè fwa. M kwè si m pa raple m, m pa fin sonje dat la, but se an jiyè 2012 ke nou te, mwen menm pèsonèlman, mwen konnen mwen te rankontre, mwen te wè Xavier pou la premyè fwa nan lavi m. Epi se konsa, So, n ap pale de 2012, kounye a nou an 2022, sa vle di ke nou genyen 10 an depi yonn kont lòt, yonn konn lòt, 10 an. Byen ke te gen yon distans antre nou, pandan yon bon ti tan, mwen te vin kite peyi Dayiti, mwen te vin antre Ozetazini, sa te vin fè yon gran eka. But nou te toujou konekte de cœur à cœur, nou te toujou gen yon bagay ki relye nou. So, e konsa sa te kòmanse. Mèsi paske ou t ap gade ti videyo sa. Mèsi paske m konnen w ap renmen istwa sa. E n ap di w pa neglije kite yon kòmantè si w ta renmen konnen plis istwa. Si w ta renmen tande plis istwa de mwen menm oubyen de mari m oubyen nenpòt bagay, fè nou konnen nan kòmantè a. Mèsi paske w gade videyo sa. Mèsi paske w ap kontinye sipòte Gayou Family.